Kiyès ki pa tande pale de Telegram? Ebyen zanmi mwen vin di w ke Telegram se aplikasyon moman, se aplikasyon tout moun ap telechaje, aplikasyon anpil moun ap itilize nan moman an. Ebyen, aplikasyon sa li menm anpil moun tèlman telechaje aplikasyon an, anviwon 72 è de tan, ebyen genyen plis pase 25 milyon de moun ki telechaje aplikasyon sa. Donk ou ka eseye konprann kòman aplikasyon sa li menm ap domine mond la nan moman. Zanmi m, jodi a nou vin pale w kòman e ki sekrè ki kache nan Telegram. Se yon aplikasyon ki vrèman bon e ou pral etone, ou pral sezi wè kòman Telegram li menm li bon. Si w poko genyen l, mwen konseye w al telechaje l paske aplikasyon sa li menm li vrèman bon. Nou pral montre w kòman pou telechaje l epi kòman pou ke w kapab e mete l sou telefòn ou, anrejistre nimewo a tankou WhatsApp, bagay nòmal nòmal. Zanmi m, pandan w ap gade videyo sa, pa neglije abòne a chanèl la, peze ti klòch de notifikasyon an epi lè w fini, kite yon kòmantè anba videyo a pou di nou kisa w panse de aplikasyon an. Èske w panse l bon? Èske vrèman vre jan moun yo ap di aplikasyon an bon an ou menm ou wè l konsa? Telegram se aplikasyon moman an. Nou pral kite w pou konnen e aprann ki sekrè e kòman aplikasyon sa li menm li fonksyone. Ou anvi konnen? Ebyen nou prale. Baww! Zanmi m ansanm avèk Info Pam TV tout bagay klè. Nou pral montre w kòman pou w kapab itilize Telegram ki se yon aplikasyon ki vrèman bon pou ke ou kapab pale ansanm avèk fanmi w, zanmi w, mennaj ou, mari w ki ap viv tou pre w oubyen nan yon lòt peyi. Ebyen zanmi m, nou prale byen rapid pou nou montre w kisa. Nou pral montre w kòman aplikasyon an fonksyone, kòman w ekri sou li, kòman w siprime mesaj pou yon moun pa ka wè sa ou te ekri a epi kòman ou kapab itilize 2, 3 kont sou yon sèl telefòn. Nou prale byen rapid. La, pou w kapab itilize aplikasyon, w ap klike sou li. Pandan n ap di w pa neglije abòne a chanèl la pou ke ou kapab ede nou avanse paske n ap pote bon enfòmasyon pou ou. La nou prale, ou fin klike sou aplikasyon an epi w ap wè la mwen menm se lis moun ke mwen pale ansanm avèk yo sou Telegram. Ebyen la, pou ke ou kapab gade kontak ou sou Telegram, ou prale sou ti i sa ki anba a, La a, ebyen, la w ap wè tout moun ki nan kontak ou. La w ap wè, sa se tout moun mwen genyen nan kontak mwen. Epi tou, avantaj ke Telegram ba l, a chak moun ki rejwenn Telegram, Telegram ap voye yon mesaj ba w pou di, tèl moun ki nan kontak ou fenk rejwenn Telegram. Ti Mamoun, Ti Pyè, Lwi fenk rejwenn Telegram. Ebyen zanmi m, se konsa Telegram li menm li fonksyone. N ap avanse, pou ke w kapab ekri, pale sou Telegram, se yon bagay ki trè senp. N ap pran sa kòm yon egzanp. La a w ap wè moun sa mwen, mwen pale ansanm avè l, epi si ke ou bezwen ekri yon mesaj, ou prale la pou w kapab ekri pou di sa w ap di l la. La a, ou kapab di salut, la a, epi ou voye l ale la a tankou WhatsApp. Ebyen la a tou, li gen, se sa, li menm, li menm, menm jan, menm bagay ansanm avèk WhatsApp, sof ke ki pa a 100 pou 100 paske mwen pa kwè li gen kote pou ke w kapab mete stati sou Telegram. Ebyen, se konsa zanmi m, Telegram li menm li fonksyone. Ebyen, pou ke ou kapab ekri yon moun oubyen ou voye yon mesaj bay yon moun sou Telegram epi ou bezwen siprime mesaj sa a pou moun nan pa wè l, se yon bagay ki trè senp. Nou prale la, m pral ba w yon egzanp sou Telegram pou nou kapab ekri yon mesaj epi ou siprime l san moun sa pa wè. La a nou prale, m pral klike sou mesaj la, ou peze l, ou kite men w sou li, epi ou prale anlè e adwat, w ap klike senbòl ki se senbòl siprime a la. Epi w ap wè la Telegram li menm li di siprime osi pou moun ki te voye mesaj pou ou a oubyen moun ou te voye l ba l la. La si w bezwen siprime l pou moun nan pa wè l, oubyen si w bezwen siprime l tou se sèlman pou ou, w ap peze siprime, men si w ap siprime l pou ke moun ou te voye mesaj la ba l la pa wè l, epi w ap peze la, epi lè ke ou siprime l, moun sa li menm li p ap ka wè mesaj sa, li p ap ka wè sa ke ou te voye ba l la. Se konsa zanmi m, kounye a, nou pral montre w kisa. Nou vini pou nou kapab montre w kòman pou kapab mete 2, 3 kont sou Telegram. E w ap itilize tout, men sof ke a chak fwa ou bezwen itilize tèl kont, ou prale pou kapab klike sou li pou ou kapab itilize l. Ebyen zanmi m, pou ou kapab itilize plizyè kont sou Telegram, ou prale anlè e adwat la a, epi w ap wè la gen anpil opsyon, nouvo, gwoup, kontak, apèl, genyen mesaj anrejistre, genyen paramèt ak anpil lòt bagay. Ebyen zanmi m, pou ke w kapab mete plizyè kont sou Telegram, W ap prale, w ap klike sou ti V sa a, adwat e anlè. Epi la w ap wè yo ba w ajouter un compte, gen nouveau groupe, se toujou menm opsyon la. Pou ke w kapab ajoute yon kont sou Telegram, ou prale la. Epi zanmi m, w ap wè la, yo ba w e aryè kòd peyi w ap viv la. Si se Ayiti, w ap wè li make +509 oubyen nenpòt peyi w ap viv, aryè kòd la ap moute otomatik. Epi la, ou prale, w ap klike la adwat. Epi w ap mete nimewo w ap mete a, epi lè ke w fin met nimewo a zanmi m, y ap voye yon mesaj bay nimewo ou mete a pou ke ou kapab konfime sa w ap fè a. Ebyen zanmi m, se yon bagay ki trè senp avèk Telegram, ou kapab pale avèk zanmi w, mennaj ou, e ou kapab voye odyo oubyen ou kapab voye videyo, foto, menm jan ansanm avèk WhatsApp. Telegram se aplikasyon moman an. Ou la pou itilize l, Telegram ap ba w sèvis. Zanmi m, n ap di w pa neglije abòne a chanèl la, e lè ke ou fin abòne a chanèl la, pataje. Kite yon kòmantè pou di kisa ou bezwen konnen. Nou la pou n pote tout enfòmasyon pou ou. Ebyen la, lè ke ou fin met nimewo a, ba l avanse, men mwen menm yo p ap ban m pase paske yo di ce compte est déjà connecté dans l'application. La, mwen menm pral, fòk m ta itilize yon lòt nimewo pou ki m ta kapab mete plizyè kont sou Telegram. Ebyen la, depi w vin la, se garanti, w ap met nimewo a epi y ap voye yon kòd sou nimewo ke w mete a, epi w ap kapab avanse. Avèk Telegram zanmi m, ou kapab gen anpil bagay ou kapab fè avèk Telegram. Pa neglije abòne a chanèl la, pataje l. Si w renmen videyo a, epi kite yon kòmantè. Enfo Pam TV, se chèn moman an. Epi baw!